Bonjou ou bonswa zanmi kamarad mwen yo. Si w ap tande nou maten, nou di w bonjou. Si w pral tande nou aswè, nou di w bonswa. Nou fè ti epizòd sa pou ou maten an pou n pale w de grandè Bondye. Nou pwomèt ou sa, ou pral toujou jwenn ti epizòd sa yo souvan sou paj Christopher Mavens ou Mavens et Christopher. Se jisteman pou n ankouraje w. Nou pral bay konsèy. Nou pral pale de grandè Bondye plis. E nou pral pale de relasyon familyal. Yo pap long. Men n ap mande w yon ti sèvis. Pataje. Bay nou yon like. Epi fè kòmantè pa ou nan deskripsyon videyo a. Nou pral renmen chanèl la kounye a. E nou pral travay plis pou ou, pou pa janm pa abandone nou. Abòne silvouplè. Fè sa pou nou. Epi, wa kite yon grandè like pou nou anba videyo a. Pafwa zanmi m yo, nou konn ap di, pouki se mwen, pou jan m sèvi Bondye, Bondye pa fè anyen pou mwen. Ebyen maten an, nou vin di w grandè Bondye. Gen yon nèg ki gen yon bisiklèt, pandan l gen bisiklèt la, l ap kouri bisiklèt la, epi lè l rive, li kanpe. Li santi l bouke, li di, kèt menn! Kilè m ava achte yon moto? Chak ba tèt li pwoblèm, l anvi pouse gaz sou moto. Li pedale, li kontinye ale. Lè l rive pi devan, li jwenn yon nèg ki ap mache sou yon bekin. Nèg la ap mache sou yon bekin, li pa gen de pye. Che di kèt, sa se grandè Bondye. Si misye pa gen pye, li sou yon bekin, l ap mache, e mwen menm ki sou yon bisiklèt. Misye vin wè grandè Bondye, li kontinye. Vin gen yon lòt sitwayen ki nan wout la k ap mache. Che ap mache sou de pye li. Li di, kèt, santi m bouke ak mache a pye sa wi. Fò m ta gen yon bisiklèt. Ebyen zanmi m yo, lè misye rive pi devan, li jwenn yon nèg ki ap mache sou de men li, l ap rale atè. Che di kèt, sa se grandè Bondye wi, si m gen de pye, sa se grandè Bondye. Ebyen, vin gen yon nèg ki sou yon motosiklèt, k ap pouse gaz, a lapli ap tonbe, l ap pouse gaz, lapli ap tonbe. Pa bliye, devan an gen yon nèg ki sou yon bekin, yon nèg ki sou bisiklèt, yon moun ki apye. Lè nèg moto a, a, lapli, lapli. Che di, kèt, m bezwen yon machin wi. O Bondye, kilè pou m gen machin sa? Ebyen zanmi m yo, lè l rive pi devan, li wè lòt kamarad yo k ap mouye, yonn apye, yonn ap tènen, yonn sou bekin, yonn sou bisiklèt. Misye vin di Bondye gran, li reziye l ak lapli a. Ebyen vin gen yon lòt nèg ki nan machin. Ah, li santi li gen pwoblèm. Li pa bezwen machin nan ankò. Pou l ta byen, fò l ta va gen yon elikoptè. Lè l rive devan, li wè frè sa yo ki apye, yonn ki sou bekin, yonn ki sou bisiklèt, epi yonn k ap trennen atè, yonn ki sou moto. Misye di, a, Bondye gran, li fè m gras, si m gen tout bagay sa yo, m pa bezwen anyen ankò, Bondye gran. Li bezwen olikoptè. Ebyen, nèg ki gen olikoptè a, li vin bezwen djèt prive. Jisteman, zanmi m yo, pou m di ou, pou n rezime istwa a pou maten an, nan ti epizòd tou piti sa, pafwa, ou konn wè ou menm ki nan yon sitiyasyon, w ap moke Bondye, w ap di Bondye bliye w, epi, gen yon lòt ki pi mal, tande. Pa janm dekouraje, epi pa janm di Bondye bliye w. Lè w rive pi devan, nan pwoblèm ke w ye a, w ap jwenn yon lòt ki gen pi gwo pwoblèm ke ou menm. Kit ou t ap mache apye, pran kouraj, glorifye non Bondye. Paske gen yon lòt ki pa gen pye. Ou sou yon bisiklèt, pran kouraj, paske gen yon lòt k ap mache apye. Ou sou yon motosiklèt, pran kouraj, paske gen youn ki sou bisiklèt, gen youn k ap mache apye. Ou sou machin, pran kouraj, paske gen lòt k ap mouye, ki apye, ki sou bisiklèt, ki sou motosiklèt. Ebyen jisteman, pou m montre nou grandè Bondye. Pafwa se nan pwoblèm yo nou wè grandè Bondye. Se te sèvitè ou, Frè Evens. Pa bliye, like paj la. Abòne avèk nou, epi kite kòmantè pa ou nan istwa sa yo. N ap fè efò pou toujou jwenn ti epizòd yo, menm avan w sòti oubyen avan w dòmi. Nou ale, n a rankontre demen si Dye vle ankò pou yon pi bèl lòt epizòd. Pataje l ak zanmi ou, pataje l ak fanmi ou, pataje l kote ou vle. Pataje l ak mari ou, pataje l ak madanm ou, pataje l ak ti boubout la ki se mennaj ou. Tchaw!